Sè o, imajine w, nou nan venteyinyèm syèk, nou pa gon fou pou n fè yon ti diri. Ayisyen nan premye syèk la li ye baz. Gade misye. Jan m wè a la, nou pa nan syèk menm. Nou pa pran sa ba yo. Ayisyen nan premye syèk la li ye frè. Wè ti manje w ap fè la, talè w ap wè si w pa veye kò w la valè ajanten k ladan l. W ap sezi. Ou pa konn kote y ap soti. M ap fè defisi, mwen pa nan la ti vyann sa tèlman bon la frè. Bagay grav. Ton ti grangou ou menm. Ti grangou pase w pa gen. Kot sa m ap separe lè w gentan bezwen ladann nan? W ap gentan konnen baz. Pa manje non. Ki vag pou ou la? Pa manje pou lè w rive nan venteyinyèm syèk Ayiti a. Epi ou sanwont. Ou te mèt di nèg la ti grangou, an m pran ti graten sa. Men ou ka grangou, ou ka grangou. Lè w di nèg la ti grangou, li pa pral la. Pa gen pou. Pa gen pou to. Misye pa gen pou. Ah, mwen. Rete! Chèf kòman la mesye? Bon, kon, wè sa m t ap di w. Sa w gen? Kote w sòti? Kowona li ye, yo pa menm lave. Sa w gen menm? Kowona fèt pou Ayisyen. Pa konn lè moun di l grangou menn. Di met chèn nan kou w. Pablo, on ti chen pou n met la tande. Non, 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 la vre, patizan, pa, non, monchè. Bon, deja chen, deja w bezwen chen nan lakou a. Si Sansou gen konsyans, di met kòd nan kou w.